pou ta prezidan, pou l ap travay ak peyizan tankou nou sou pwodiksyon nasyonal. Pou lòt ONG yo ta oryante yo sou pwodiksyon nasyonal pou ke nou menm n ap travay pou ke peyizan an sispann al pran imilyasyon nan peyi vwazen, nan peyi etranje, alòske gen bagay li ka fè nan peyi l. Se poutèt sa, fòk politisyen nou yo aprann travay tou, pa rete sou yon djòb politik, tann Jovenel ki pral ba yo tout premye minis, ou tande, Jovenel sèlman l gen 15 premye minis nan pòch li. Bon, ki kote sa pwale? Okenn kote. Men, ou ta gen enpe nèg ki vin la avèk ou, epi ta vin plante kafe, ou ta vin ede w, jan Dimitri Vorbe te konn ede nou nan kesyon pwodiksyon nasyonal lan, ou ta gen de twa politisyen ki ta vini, ki ta achte tè nan zòn nan, ede peyizan an, ankadre peyizan an, jan Léopold Dominique te konn fè, jan Léopold Dominique te konn ede. Gade yon kafe, gade yon kafe. Si ta gen anpil moun ki vini, ki vini. Bernadin fè sa byen, fè sa byen pou nou lage pou nèg yo pou yo wè. Fè sa byen. Sa se la nou menm n ap travay avèk peyizan. Men Chadèk nou donnen tèt anba. Angrè a moute tèt nèg, Jovenel pa dan anyen, men n ap debouye nou kanmenm. N ap debouye nou kanmenm. Kidonk, nèg Pòtoprens rete sèlman nan pale fransè, mande Jovenel djòb. Bon, ki kote Jovenel jwenn djòb pou l bay tout moun sa yo? Li p ap ka ba yo, l ap ba yo tout manti nèt. Ana Kassis premye minis, e ou genyen Reynold Deeb premye minis, ou genyen, kouman nonm nan rele ankò, Chérif Abdallah, premye minis, ou genyen Léopold Berlanger di li vle premye minis tou, ou genyen Nahoum Dorvil premye minis, men Nahoum te gen dwa vin la vin ede nou plante kafe a tou. Kisa Nahoum gen la ka vin ede m plante kafe tyòt? Vin la, nou travay sou tyòt, ansapit, ban m ranje kòlèt mwen pi byen. Pou nou travay sou tyòt, ansapit, gran gozye, pou nou ta fè bèl bagay pou peyizan, yo tout vle rete nan palè nasyonal. E Jovenel menm se manti l ap bay tout moun. Manti, talè w tande, Pòtoprens bloke nan men nou, Chadèk mwen pa ka al Pòtoprens ankò. Jovenel, sispann bay moun yo manti. Mobilizasyon menm pral pran toupatou. Men sak angrè a vann 450 dola. Sak fimye vann 70 dola. Kouman yon peyizan ap fè kapab ede l? Jodi an yo lage tout bagay nèt nan men nèg politik. Sa fè m pa la majistra Wadson. Mwen di misye òganize l byen nan dezyèm seksyon an sou pwodiksyon nasyonal. Pou nou travay avèk peyizan an, pou peyizan jwenn kòb pou yo voye pitit yo lekòl, pou yo ka manje, pou yo kapab viv byen, pou yo viv tankou moun, pou yo pa sèlman sèl espwa yo se al Sendomeng. Gade yon ti kafe. Sa, ane pwochèn la, lè kafe sa fin pran fimye, l pran angrè, misye la. M deja wè ki valè kòb m pral fè. M deja wè. Nan chak pye kafe m yo la, m deja wè sa m pral fè la. Ebyen, n ap travay, n ap òganize nou, chalè k ap keyi, politik ap fèt, jaden ap òganize, epi peyi pral avanse. Mèsi, se te René Monplaisir, peyizan, travayè, agrikiltè.